Salut tout moun e byenveni sou Zizou Tech TV. Jodi a se avèk anpil plezi m pote yon bèl videyo pou ou kote m pral montre w fè yon bèl cover mizik de fason pwofesyonèl. Ok, deja si w renmen ide a pa neglije like videyo a. Menm jan ke w pral wap gade bèl cover sa, se konsa m pral reyalize l. Aprè poz la nap tounen. Ok, trè rapid nou tounen aprè poz la, nou prale egzakteman sou Photoshop, epi nou pral nan fichye, pou n al bay espas de travay la yon size ki se 8 pa 8 pous, mwen kite l konsa. Ok, vwala, m pral kòmanse, sa m pral fè, m pral dèyè yon imaj ki gen efè ladan, ok. Se yon fason pou mete l nan background nan, ok, ki dèyè atis la. Yon imaj ki gen efè ladan. Ok, lè w ap gade, ok, bon m pran imaj sa. Ok, m pran imaj sa, kisa m fè? M pral vire l paske m bezwen efè ki anba yo sèlman. Ti efè n ap gade anba yo, m pa bezwen pati wouj la. Ok, m al nan transfòmasyon epi simetri orijinal. Dakò. Ok, la m vire l epi m bezwen ti efè n ap gade anba yo sèlman. Paske lè w ap gade jan m fè cover a, jan ekran an ye, background nan, dèyè atis la, w ap wè se bagay pwofesyonèl nèt epi w ap wè li byen easy pandan ke m pral fè l lan la. Ok, ok, m ap ranje l la. M bezwen ti efè limyè sa. Ok, vwala. Epi sa m pral fè, m pral kopye l. Ok, m fè kontwòl J pou m ka kopye l, dakò, m kopye l, epi m ap travay sou sa m kopye a. E aprè, mwen kreye yon mas de fizyon pou li. Ok, kounye a la m prale nan, m pral pran outi rektang lan. Ok, mwen pran outi rektang sa. M jis fè yon kare ansanm avè l byen fasil. Ok. Ok, m la, epi m fè, ok, mwen ba l blan, m pral ba l, m pral nan incrustation de couleur, ya, ajouter un style de calque, ok, incrustation de couleur. La, ok, la m ouvri paj sa, kounye a la m al nan incrustation de couleur, epi m ba l nwa. Ok. Lè m fin nan incrustation de couleur, m monte nan saten. Lè m rive nan saten, m al nan distans lan, m ba l yon size 13, epi m al bay tay la 17. Ok, m kite l konsa. Epi m ogmante opasite a. Apre sa, m al nan liè entèn. Liè entèn nan, ok, m just monte opasite a, m kite l konsa, epi m ale nan opsyon difizyon. Lè m rive la, epi m ap dekwoche B a pou m ka jwenn ti koulè ble a. Si w ap gade byen la, w ap gade travay mwen kòmanse byen egzakteman. Bèl bagay, wè. Ok. W ap wè ti efè m te bezwen ble a, li parèt egzakteman. Konsa tou m te ka dekwoche lòt koulè. Ok. Men se ble a m bezwen egzak. Ok, n ap kontinye epi nou pral fè efè de limyè. N ale nan outi penso, n al dèyè yon bwòch. Ok. Avan tou n al nan outi pipèt, n al pran koulè a. Ti koulè ke m gen egzakteman nan ekran m. N ap gade ki ble a epi n al nan outi penso, n al pran yon bwòch. Ok, se konsa nou pral fè efè de limyè. Nou pran bwòch la, n ap redwi epesè a. Ok. La, nou te gentan pran koulè a epi n ale, nou lage l. Baw. Si w ap gade byen la, n ap wè kòmanse byen bèl. Kounye a la, nou pral ba l ti blan ki nan mitan an. Ok. Toujou, e bwòch nou fè, nou pran an, epi n ale, n ap desann epesè a. Byen, byen fasil. Ok. N ap desann epesè la, paske, vwala. Non, m ap gade la, m ap wè l kouche, donk m ap fè l byen dwat. Ok. M ap fè l ankò, vwala. Si w ap gade la, w ap wè yon bèl efè de limyè ke m gentan fè apati de outi penso avèk bwòch yo, m fè l nòmalman. Kounye a la, m ap agrandi l paske m wè l twò piti nan ekran an. M ap agrandi l, ok, pou m mete l byen vag, byen bèl. Ok. Kounye a sa m pral fè, mwen prale, m pral dèyè foto atis la. Ok, m ale nan fichye, m ouvri epi m al dèyè foto atis la. Donk, foto a, m te gentan retire background nan. Ok, m pa pral pèdi tan fè l pou. videyo a pa tèlman long. Dayè m te montre nou deja kijan nou retire fon avèk Photoshop. Ok, la se atis la. M gentan mete nan espas de travay la la. Ok, si n ap gade byen, m te gentan fè tout travay sa yo, m te retire background nan dèyè atis la pou m jwenn li jan ke m te bezwen l lan. Ok, si n ap gade byen, m kòmanse byen fè travay mwen la. Ok, m ap ranje l byen. Ok, fason pou l ka byen plase. Ok, epi sa m pral fè, m ap fin ranje l byen pou l ka nòmal. Ok, m gentan fè bèl efè de limyè apati de bwòch yo. Ok, apre sa, sa m pral fè, m pral desann nan efè de limyè a, m kopye l, m fè kontwòl J, m kopye l. Epi, sa m bezwen an, mwen just redwi sou li, m ap fè l piti. Yeah, ok, m ap redwi l. Vwala, m ap plase l yon fason pou l ka parèt trè relax, trè bèl. Ok, ou menm, lè w ap fè l, ou ka plase l kote w vle. Mwen menm, se la ke m te chwazi plase l pandan ke m t ap fè cover la, ou konprann, epi m kopye l ankò. Epi m repran l yon lòt, m al mete l, plase l byen pou efè limyè a ka parèt byen bèl dèyè atis la. Ok, sa k fè m fè l a koulè sa yo, paske si n ap gade byen, n ap wè jan atis la abiye. Ok, se koulè sa yo ki pral avè l egzakteman. Dayè lè w ap fè yon cover, ou sipoze wè ki koulè ki pral avèk atis la. Ok, sa n pral fè, nou pral tape tèks la. M ale nan outil tèks. Ok, kòm mizik la rele Solitude. Ok, m pral tape tèks la. Ok, m ap fè l yon fason byen senp. Paske m pral fè yon, m pral kreye yon chema la, paske IA se jis yon mikwo m ap mete. Ok, m p ap make Solitude la nèt. M just fè l yon fason pou m ka fè, pou m ka pran mwens tan. Ok, m make sol anvan. Ok, paske IA m pral mete pou li egzakteman yon mikwo pou l ka parèt byen senp. Ok, make sol, m pral nan, ok, m pral ba l yon stil, m pral bay ekriti a yon stil. Ki stil m ta ba li la? Ok, n ap chèche, n ap chèche yon stil d'ekriti pou m ba li. Vwala, pran stil d'ekriti sa. Ok, kounye a m ba l koulè ble. Ok. Epi sa m pral fè, m pral agrandi. Ok, lè m fin agrandi l, n ap gade byen l pase anba atis la, m ap just pran l monte l anlè. Ok. La, nou kòmanse byen la. Sa k fè m fè l konsa, se paske m ap bezwen plasman I a, ok. Se yon mikwo m pral depoze ladan egzakteman. Ok, m prale, nou pral kontinye travay la. Byen senp, byen fasil. Si n ap gade yon bèl atis k ap evolye nan Leyogàn nan, ki rele Liz Cara. Donk, non datis li se Cara Love. Ok. Men mikwo a m al pran, imaj mikwo a, m just depoze l la egzakteman. Ok. Ok, m pa bezwen gwosè sa. Sa m ap fè la, kòman m fè l? M fè yon klik goch. Ok. Men ki bò m fè l nan ti kare. Ti kare ki bò imaj la wi, silvouplè. Epi ou fè yon klik goch anfonse epi w ap drage l jiskaske ou fè l vin gwosè w bezwen an. Ok, n ap kontinye. La se imaj mikwo a. Gen la. Kisa m pral fè paske m wè l twò long. M pral just kreye yon mas de fizyon la. M al kreye yon mas de fizyon pou li. La m kreye l. Ok, epi m al nan outi penso a pou m ka efase. Ok, m al pran yon bwòch, m mete l nan nivo a, m monte epesè a. Ok, 100 piksèl. Ok, pa gen pwoblèm. Epi m ap efase. Paske m wè l twò long, mikwo a twò long, sa m fè. Ok, m espere ou wè byen sa m fè a. Just, ok, la, m efase l. Nòmalman, byen fasil. Ok. Si w ap gade byen, pa gen anyen ki difisil la. Ok, se just bon sans. Pa gen anyen ki difisil, ok. Pou n kontinye, nou pral ekri etid la kounya. Se kòmsi m gentan gen soli byen poze. S-O-L, epi mikwo a reprezante I, ok. Epi m pran etid mwen, epi m ap aranje sa. Byen fasil. Jiska prezan sa va. Ok. M prale. N ap kontinye fè travay la byen senp. Pa bliye abòne a chanèl la si sa fè w plezi. Like videyo, pataje, fè yon lòt moun plezi, pa kenbe videyo yo pou kont ou. Ok. Kounya la, n ap kontinye a travay la. Nou prale bay ekriti yo yon kontou. Ok, sa nou fè. Se byen senp. N ap fin ranje yo byen nòmal. Apre sa, m pral bay kontou yo. Ok. Ok, n ap kontinye. N ap pran san nou pou n ranje l, pou n fè sa n ap fè a byen rilaks. Ok, si n ap byen gade la, nou kòmanse gen yon kòvè ki byen bèl. Bagay serye nèt. Ok. Byen ranje mikwo a. Donk, m poko janm konn si m p ap chanje mikwo a paske m wè l parèt yon fason twoub. Se pa konsa m te bezwen l. Ok, m ap fin fè rès travay yo avan. Ok, m ap kontinye. Apre sa ke nou pral bay ekriti la yon kontou. E m ap ba li blan. Ok, bon, m fin fè rès travay yo. Ok, nan mikwo a. Se byen fasil. Si n ap gade byen la, travay mwen kòmanse byen bèl, san ke m poko fini. Ok, nou pral nan kontou a. Ok, sa m fè, m wè jan paj la gentan ouvri ban mwen, m fè yon doub klik nan espas la. Ok, nan espas ekriti la, epi paj sa ouvri pou mwen, epi m al nan kontou. Se byen senp. Ok. Se kontou n ap gade, m wè ou ka ogmante tay la, ou ba l koulè blan. Ok, kite l konsa, epi m ale nan etid la, fè menm bagay la. Ok, ale nan kontou, epi m chanje koulè a, m mete l blan. Ok, sa va. Si w ap byen gade la, travay mwen kòmanse clean. Ok, sa sèlman m te di m ap chanje mikwo a. Ok, m fin ekri tout bagay yo, epi apre m ap fè yon sèl chanje mikwo a. Dakò. Ok, epi m ap kontinye. Ok. La, apre sa m pral ekri. Ok, ban m fè ti ba konsa avan. Kisa m fè? Mwen fè yon rektang li ye, yon rektang, yon outi rektang li ye. Ok, Sa wi ti rektang lan m fè l nòmalman epi m plase l la. Byen fasil. Ok. Pandan ke m ap fè videyo sa, m ap pwofite di nou, pa bliye like videyo yo epi abòne ak chanèl la e peze ti klòch notifikasyon, voye l sou tout, konsa ke ou p ap pèdi lòt videyo ki pi resan toujou k ap vini, ok. Pandan ke n ap byen pase avèk mizik atis la ki se Kara Love. Ok, ann kontinye. Nou pral nan outil tèks la ankò pou n al tape. Ok, music, music by. Ok, m kite l la, epi m pral chanje koulè a. Paske m pa ka kite l a ble a. Avan tou, m al pran style d'écriture la, ki se brush script, epi STD. Epi m chanje koulè a, m voye l wouj. Ok? Jiska prezan, sa va. Ok. Byen senp, byen fasil. Epi m ale, sa m te di w lan, m al ba l yon kontou, fè menm bagay la. Ok. M klike akote a nan espas sa, m fè yon doub klik, epi m al, e, nòmalman, espas sa ouvri pou mwen, epi m ba l yon kontou blan toujou. Ok, n ap travay. Mwen imajine ke ti rektang sa, ke li te bon anba kit la, dakò. N ap kontinye. Epi, m pral make non datis la ki se Kara Love. Ok. Nou pral fè yon bagay ki trè enpòtan la. M ap fin make Kara Love la. Epi m ap chanje koulè a nòmalman. Mwen rate si, e m fè yon ti diminye nan mizik bay la. Ok. M fè yon ti diminye ladan. Ok. Epi m pran Kara Love la, m agrandi l. Ok, trè senp. Ok. Pral mete l nan yon bon pozisyon. Ya, mizik bay Kara Love. Avan tou, ban m chanje stil dekriti lan. Kòman m ta mete l la? M ap chèche, m ap chèche. Ok. M pran sa. Ok. Mete l la egzakteman. Sa w wè la? Travay mwen kòmanse byen bèl. Se pasyans li ye. Pran swen pou bay atis la yon bèl kòvè. Konsa tou, atis la p ap regrèt travay ke ou fè pou li a. Ok, m p ap kite l konsa, m pral chanje l. Bon, ok, m pral bay Kara Love la. M pral chanje koulè a, apre sa m p ap kite l konsa, m pral ba l yon stil 3D, ok. M pral bay tèks la yon stil 3D. Ok, si n ap byen gade. Ok, la, koulè a chanje. Kisa m pral fè ankò? M ba l yon stil 3D. Byen senp, byen fasil. M seleksyone tèks la. Epi m al nan 3D. Epi la, w ap gade byen, ekran chanje. Epi m chwazi stil de tèks 3D m nan. Si w ap gade byen la, Kara Love la chanje. Epi sa m fè, epi m retounen nan kalk mwen ankò. Ok, sou espas de travay la. Epi li make pikselizasyon 3D, epi m mete l, m klike. klike sou Piksalizasyon 3D. Ok. Epi m jwenn tèks mwen nòmal. Kisa m pral fè ankò? Kounye a m pral pran kè la. Ok. Ke m te gentan travay deja. Te gentan retire l. Background nan nòmalman. Se byen senp, byen fasil. Epi mwen plase l nan yon pozisyon ke atis la ap renmen antanke fi. Ok. Plase l, byen plase l nan yon pozisyon ke atis la ap renmen. Kote m pral plase l egzakteman? M pral mete l love la anndan l. Ok, la li sou love la egzakteman. Ok, se love la m bezwen plase anndan l. Se byen, byen senp ou ka fè sa. Swiv byen pou wè kijan m pral fè. Ok, m ap mete l nan yon pozisyon ke m konnen. La, m ap aranje l la. Byen fasil. Ok. Epi. Ok, la l senp la. Li byen plase la. Kounya la, m ap pran l, m ap plase l anba. Ok, love. Si w ap byen gade la, wè kijan m ap deplase l. Ok, si w ap gade byen la. Ok, vwala, non, l pa sipoze dèyè nèt konsa. M ap fè yon ti monte l. Vwala. Ok. La, li byen plase la kounya. Kounya, sa m rete pou m fè la. Ok, ban m fè yon ti ranje sa tou piti. Ok. Ok, m ap ranje l byen senp, byen nòmal. Ok. Trè byen. Ok, sa m rete pou m fè la kounya. Etan done ke atis yo toujou gen yon labèl, ok, oubyen libèl tou, selon ou menm, jan w vle di l, toujou gen yon lebèl k ap pwodui yo. Etan done ke m pa konn lebèl atis la k ap pwodui l la. Ok, la m ap fè yon ti travay la ki vrèman enteresan. Nou pa gentan wè, donk m ale nan outi penso a, m al pran yon bwòch. Ok, m met koulè a nwa. Ok, epi m ap byen aranje atis la. Ok, se yon fason kote te dekoupe yo, fè yon sèl avèk background nan. Dakò? Ok, sa m te fè, malerezman m t ap pale. Ok, m te pran yon mas de fizyon pou atis la, pou imaj atis la, epi m al nan outi penso, chwazi yon bwòch, ok, epi pase l lantman pou fè yon sèl avèk, ok, imaj la. Ok, dakò. Kounye a la m pral nan efè yo toujou, efè de limyè a, e la m ye la aktyèlman, ok, epi se toujou menm travay la, m kopye l, m deplase l, m mete l nan ekriti la, ok. Sa se senp, ok. Konsa tou, nou te ka chwazi yon lòt stil, limyè lineyè, limyè kri, tou sa. Bon, ok, m ap just kite l sou sa, sou nòmal. Paske m ap gade m wè tout sa m pran, li pa nan gou m. Ok, kite l sou nòmal. Jiska prezan la, travay mwen klè. Ok, apre sa, kòm m t ap di nou talè a, atis la le pli souvan kon talè, bon, m eseye ranje efè limyè a nan ekriti la. Epi m tou fin avè l. Ok. M mete l la, m gade m wè. Èske la la fin twò bon pou mwen non. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, sa m t ap di nou lan, kounye a m pral ekri sa m t ap di nou an, paske le pli souvan atis la gen yon lebèl k ap pwodui l, donk etan done ke m pa konnen, mwen menm m ap make Zizou Tech TV. Ok, make Zizou Tech TV present. Ok, Zizou Tech TV present music by Karalove. Donk sa se anglè li ye. Ok, sa k fè m make present anglè, m tou kite l anglè paske m te gentan met music by. Ok, m tou ap make anglè, m tou ap fini avèk anglè. Wi, sa m t ap di nou an, atis le pli souvan gen yon lebèl oubyen yon antrepriz k ap pwodui l. Donk le pli souvan yo mete tèl bagay, tèl bagay, tèl antrepriz, tèl lebèl prezante, ok, tèl atis. Donk se sa k fèt la kounya la. Etan done ke m pa konn lebèl k ap pwodui atis la, epi m make Zizou Tech TV nòmalman. Epi m ap ba li yon kontou. Ok. Ba l kontou blan. Ok, trè rapid nou prale. Pou videyo sa pa tèlman long. Nou ba l yon kontou blan epi m just kite la koulè sa. M ap just kite la koulè sa epi se byen. Ok, ban m pase l byen. Sa va. Jiska prezan la, nou wè bèl bagay. Ok, m ap byen plase l. Epi m pral pran present. Ok, Zizou Tech TV present. Solitude by Music, Music by Karalo. Ok, present. Ok, m ap kite l konsa paske se anglè m ap make, li p ap pran E. Ok. Anglè a pa pran E. Si te fransè, m t ap just di present, m ta met E. Etan done ke se anglè, m ap tou kontinye avèk anglè a, piske m te gentan met music by, se anglè li ye. Ok, m met kite l konsa. Si m ta ba l yon stil de koulè k ap enteresan. Ok. Vwala, jiska prezan sa va, bèl bagay. Ok. Ok, m ap ba l yon kontou. Ok, m kite l konsa. Ok. Si n ap byen gade la, se mikwo a ke m pral chanje, paske m te di nou sa, m gen pou m chanje mikwo a, m pral chanje l nòmalman pou travay mwen ka pi klasik. Ok. Ok, se jan m te di nou an, m ap kontinye ak travay la, m pral retire mikwo a paske mikwo a parèt fason twoub. M pral met yon, ya, m pral chèche nan, m pral nan fichye, m pral nan ouvri. Ok, m pral pran mikwo sa, m mete l de fason pi senp e pi bèl tou. Ok, m drage l, mete l, ok, m mete l la, sa va. La, w ap gade mikwo m byen senp, byen bèl. Ok. La, m panse ke travay la pi klin la. Kisa m pral fè? Pa bliye, m ap kreye yon mas de fizyon pou li. Ok, se yon fason m ka efase kote ki pi long yo. Ok. Vwala, m ap byen ranje l avan m fè sa m pral fè a. Byen ranje l de fason nòmal. Ok. La, m panse m bon la. Ok. Sa m te di nou m pral fè a la. Ok. Se te di nou m pral kreye yon mas de fizyon pou li. Epi m pral nan outi penso, m al dèyè yon bwòch. Ok. La, m kòmanse, m al nan outi penso, m pral dèyè yon bwòch. Ok. Admèt ke koulè a se nwa li ye. Ok. De fason, ok, la, m ap, se ok. Si w wè la, jan m gentan efase l nòmalman. Ok. Se byen senp. Pa gen anyen ki konplike. Sa nou wè la, nou gentan wè yon bèl kòvè. Ok, pa gen anyen ki fasil, se byen, pa gen anyen ki difisil, padon. Se byen senp. Epi nou gentan gen yon bèl kòvè ke atis Kara Love resevwa. Dayè, deja m ap di mèsi, ou menm k ap gade, ki te gad videyo sa jiska lafen. N ap di w babay, a la pwochèn.